tous et à toutes, comme vous le savez déjà, c'est bien votre ami Junior. Alò, m pase la pou m anonse nou yon trè bòn nouvèl. Nouvèl la se kisa? M vin envite nou pou n al abòne avèk yon chanèl ki rele The Innovators Team. Sou chanèl sa a n ap jwenn videyo pou motive nou. N ap jwenn konsèy k ap montre nou kòman pou n jere vi nou pou nou reyisi nan vi an. Mezanmi, pa ezite pase abòne avèk yo paske y ap fè yon travay ki trè enpòtan. Mezanmi, m ap envite nou pase vizite yo. E pa bliye osi kite yon ti like pou yo, yon ti kòmantè. Mezanmi, se sèl fason n ap kapab sipòte yo. Mèsi tout moun. Te voye yon moun pou al pale a sè w lan pou ka fè konnen ke w an vi? Èske l nesesè? M panse, nan sitiyasyon nou ye la, cheri, e mwen ki pou afwonte l. E mwen ki pou jere sa. Imajine w m gen biznis mwen, tout bagay mwen, fanmi m, m la, e m pa mouri. M panse kounye a m an plèn fòm. M ka retounen. M konprann w anvi travay, men la kounye w pa ka mete vi w an je. Fò w tann tout bagay fin regle. Moun yo deja panse w mouri, ou pa konnen kounye a si w al parèt la yo pral retounen fè yon lòt bagay dèyè w ankò. Bon, m panse ke n ap eseye reflechi sou sa plis pou n konn ki desizyon pou n pran, oke? Men oke. N ap antre? Yeah. Bebe! Cheri! Kounya, sa w fè la? Nal pati l kite pòt kay li gran ouvè. Kote l ale ou pa konnen. Imajine yon moun w ap sòti ou kite pòt kay ou gran ouvri. Hein? Si yon vòlè pase l leve tout sa w l ale, sa w ap di? Kounya manzè vin gon frekan nan kòl, li mèt ap sòti li pap mete m okouran. Sa vle di si m pat vini la m te wè, hein, m te wè pòt la gran ouvè li pa la la, m pa tap konn si l te sòti. Pa konn se kèk tan m gen m pa pase l kèk sabò nan djòl li ki fè l vin frekan konsa non. Manzè pat konsa men. Wap sòti ou pa ka mete m okouran, kote w prale? M voye w yon kote? Pa gen pwoblèm. Talè. Biwo a se isi a l ye kounya? Poukisa kesyon sa te ye a? Paske m plis jwenn ou la ke m jwenn ou nan biznis lan. Ou gon pwoblèm si m vin la? Non, pa gen okenn pwoblèm. Men gon pwoblèm lè w pa vin travay. Se pa biznis manman w a papa w li ye, ni se pa pou madanm ou li ye. M pa konn ki relasyon w gen a Cassandre ki fè w chwazi aji konsa, men biznis lan pa pou Cassandre. Leila, tanpri mwen tande, tanpri, tanpri. E nan zon bezwen mete m oubyen antrave ou bezwen antrave m? Avèk sa w ap di yo la. Hein? Ban m di w yon bagay. Si w pa t gen yon relasyon ak Cassandre, kòman fè chak jou m vin la m jwenn ou? Chak lè m vin la, m toujou jwenn ou la? An, e sa t ba w pwoblèm nan? E sa t fè w panse mwen menm avèk Cassandre nou nan yon bagay la, pa vre? Ou bliye èske Junior se tankou frè m li te ye? Ah bon? Ou genlè bliye. M pa kwè l te tankou frè w. Sa k fè w di sa? Paske si l te tankou frè w, pandan ke Junior disparèt lan, se pa konsa w t ap reyaji nan antrepriz lan. Kisa m fè la ki mal? Kisa w fè ki mal? Ou pa vin travay, ou vin lè w vle. Tandiske chak jou w la. Leila ban m di w yon bagay, men sa w pa ka. M gen lenpresyon ou manje la, ou twalèt la, ou dòmi la e ou pran fanm la tou. Leila tanpri m di w, m di w tanpri m. Men sa w pa ka konprann nan. E ban m di w Leila, sa vle di m pa dwe gen okenn pwoblèm? Sa vle di m pa ka gen yon jou m leve m pa ka vin travay, m gen yon pwoblèm m pa ka vin travay? Ah bon? Chak jou gen pwoblèm? Ki chak jou? Mwen menm depi m konnen m ap mache nan antrepriz lan la, pandan ti bout tan sa yo la m vini sot nan vwayaj la m ap mache, m poko janm jwenn ou vin travay non. Se pwoblèm m toujou genyen e menm wè la byen. Leila, avan m te nan antrepriz la, mwen pa t wè w wi. Ou te envizib ebyen? E mwen patwòn antrepriz la. Jan w ye la ou malad? Ban m di w li. Ou gen tan pou vin kay Cassandre vin chita la tann Cassandre, tandiske ou pa gen tan pou al nan biznis lan epi ou di w malad? Ou gen 3 lèt de blam nan men w? Ou genlè pa janm gade lèt yo. An palan de lèt de blam, e ban m tou ouvri sou sa tou. Se avan m tande ou te kwaze Cassandre, ou di Cassandre konsa, ou pa janm vin travay, m ap kale kò m, ou gen pou revoke m. Ya, m te di l sa, e pa m fèk sot di w sa talè a la. Bon, Leïla, ki pwoblèm ou gen avè m menm? Kisa m fè w ki mal? On dirait que m wè w rayi m. Sa m fè w? Bon, m fè w mal? Hein? M poko janm konprann sa w ap di yo la. Kite w aji jan w vle nan antrepriz lan? Jan m sot di w la, sa vle di m pa ka gen pwoblèm menm? M pa ka gen pwoblèm yon jou m pa ka vin travay? Monchè, m pa t vin la pou tout bagay sa yo. Kote Cassandre? Ou pale anpil. Menm mwen menm m vin la m pa wè Cassandre. Ebyen oke, mèsi. Lè w jwenn li, w a di m li pase kote m. Ok. Antouka, m ap vin travay demen si w vle, tande Leïla. Souple! Ti fi sa bay pwoblèm wi menn. Sa bay anpil pwoblèm. Ki zo mouda ti fi a tou chèch pou ale lòt bò a non. Pa vin pale anpil nan tèt moun. M poko janm konnen si m pa pral dèyè limen li limen li syèl la paske m wè moun frekan nan mouda l ap fè bri bouch li. Eps, bèl ti pitit. Alò. Ou bèl wi cheri. Sa se may. Se pa may? Wè, se may wi. Wi, sa k pase? Kòman w fè bèl konsa cheri? On dirait que jodi a m wè w pi bèl pase tout jou m te konn wè w yo. Mwen renmen ti wòb ki sou ou a wi cheri, ou bèl anpil wi. Kote w prale? M pa konprann ou. Sa k ap pran la? Ebyen level ou kòmanse wo. Kòman? Poukisa w di sa? Kou w fè wè m ap pase sou wout mwen epi w kanpe m w ap di m konsa, w ap felisite m, w ap di m wòb mwen bèl. Enben si l bèl tou cheri m pa ka di w sa? Gon pwoblèm si m di w sa? M pa konprann ou menm non. Ou soumoun anpil wi. M twouve w trè soumoun. Cheri ou pa bezwen rive jiske la. M te rele w se jis pou m mande w yon sèvis. Se yon nouvèl m t ap ba w bay Leïla m wè gran sè w la. E pa anyen serye m wè w gentan move sou mwen. Comme d'habitude. Oh bon Leïla se gran sè w cheri. Ki pwoblèm ki genyen si m rele w, si m wè w ap pase la m di w ba l yon nouvèl mwen? Ou konn sa m ap di w? Wè apati de jodi, lè w wè m ap pase nan wout mwen, pa janm oze w kanpe m sou wout mwen ankò tande. M twouve w trè soumoun. Oh oh, ou kòmanse pran level. Gyèt! Oh shit, jan m wè a la game nan pap fasil mwen non. Wa ti piti a pi maledve. M konn sa m ap fè, m pral eseye nan pi gran mwen. Misye maledve man. Maledve sou pi gran granmoun. Makòkòt, kòman w ye la? Anfòm. W ap kontinye bgy la? Kote w sot la sista? Nan biwo a m soti wi. Mezanmi pitit, moun sa yo soti pou fè m fè move san pou tiye m wi. Sa k pase ankò? Jodi a la m al nan biwo a, ni Mike, ni Cassandre youn pa vin travay. Tandiske dènyeman m pale Cassandre pou Mike. M di l depi misye kontinye aji jan l ap aji a, m ap revoke l. Ou wè malgre sa, malgre presyon sa m ba li a, l pa pran ladan l. Jodi a la, Mike pa vin travay. Ki koze sa mezanmi? Kounye a, sa w deside fè menm? M ap revoke l. M te ba l yon chans, li pa pran l, m ap revoke l. Ok, m ka konprann sa sè m. Kòm ou konnen Cassandre li menm, li deja se yon manm nan fanmi an. Kanmenm, ou ka eseye pran ti pasyans pou li. Men Mike la li menm, depi jodi a ou te sipoze gentan fè prepare lèt li pou li. Ou pa bezwen enkyete w. M ap jere Mike la. Paske l twò engra. Paske yon moun ou pa ka w ap manje mizè yo pran w yo mete w travay yon kote. Tan pou ta mete kò w piti la malgre Junior pa la. Si m te move moun m te ka gentan di l li pa nan antrepriz la ankò. Hein? Ou pa wè misye e plis dèyè fanm li ye, e plis dèyè fanm. Imajine w byen. Pa gon lè mwen menm m al lòt bò a. Pou pa jwenn misye lòt bò a non. Ou pa wè li menm ak Asann yo, ou pa wè de moun ki ansanm yo ye? Ou gen pa janm konprann sa. Se plis sou fanm li ye men depi jodi a ou te sipoze gentan revoke l deja. Sa w di a gon verite ladann vre wi. Paske jan misye pran pòz li nan antrepriz lan la. Se kòmsi se pou li li ye, se antrepriz madanm li fè sa l vle ladann wi. Wi ou depi jodi a e pou fout li deyò nan antrepriz la paske li menm li e dèyè fanm li ye se lè lap kale boudal paske l wè chak mwa kòb li ap antre e nòmal pou lap kale boudal. E ki travay posib moun yo ka fè? Ni Mike lan ni Cassandra lan, yonn e de menm moun yo ye, pa gen travay yo ka fè non. Cassandra menm m kite l paske li te marye a frè m, m konsidere sa kòm yon bagay m kite l anndan an, men pòs m ba li a, malgre yon ti pòs m ba li, li pa ka jere l non. E pi ba pou m ta mete l. Wi, kanmenm w ap eseye kenbe l kòm ou konnen li deja nan fanmi an, nan fanmi an nèt. Mwen m ap revoke l Mike lan. M ap revoke l paske gen moun ki bezwen travay, gen moun la ki bezwen travay ki pa ka jwenn travay k ap soufri. Ki ka travay wi k ap soufri. Epi pa anyen yo ka regle menm, ou jwenn yo mete w yon kote pou poze e kò w ap ba. M ap fè l konn kiyès ki Leila. Ou wè kounya, kounya l pral pale de mwen. Mwen m dakò sa manman sa pa sa m di w la e li pou fè. Depi jodi a gentan prepare lèt li pa kite pa kite l nan antrepriz la ankò. Pa enkyete w m ap jere l. M dakò. M swete w aji sou sa.